Bon, kòmandan, men nèg yo. Nèg ki t ap bay pwoblèm nan, men li. Nou jwenn Anèl la avèk de ti mesye sa, w konprann, nou jwenn yo, men yo. Monchè, felisitasyon Makawon, felisitasyon Liksè. Ah, se mesye sa k ap bay pwoblèm ann Ayiti, k ap kraze, brize, kraze lekòl, kraze lopital, fè tout aksyon. Se yo menm sa. K ap kraze lopital, k ap kraze famasi. Yon moun ki aletranje, ki goumen, ki travay pou l fè ti kòb li pou l achte yon machin, nou kenbe l, nou sezi l nan men l. Gen ladan yo, nou pa sezi machin nan, nou brile l. Famasi, tout bagay sa nou brile l. Lopital nou brile yo. Lekòl, n ap kraze brize. Nou pa konn konbyen tan moun nan te fè, ou konprann sa m vle di w, li te arive ann Ayiti pou l fè yon makèt. Nou pa konn konbyen tan li te fè pou l retounen, pou l vin pou l fè yon ti kòb aletranje, pou l vin bati yon famasi. De twa jou nou brile l. Di m. Nou toupatou, n ap kraze Latibonit, n ap kraze Lestè, n ap kraze tout vil yo. M ap mande nou byen. Tankou nan jou rele jou peyi a fin kraze konsa, ki kote nou pral kache? Tandiske tout moun sa k ap ba nou kòb sa yo, pitit yo, fanmi yo aletranje, nan gwo inivèsite ap etidye. E nou menm pitit nou menm nan fatra Ayiti. Di m. Enben, imajine w. Nou menm se lari a nou fè kòmsi pou nou ede fanmi nou. Jis, si m jwenn kòb mwen, m pa jwenn travay anndan peyi a pou m travay. M pa gen okenn kote m ka ale. M jwenn lajan m pou m fè travay. Ya yo ban m fè yon travay fè pou lajan m fè, m fè travay la epi m pran kòb mwen. Imajine w, ya yo pa janm ban m anyen anndan peyi a pou m fè. Gouvènman m pa ofri m anyen. M oblije lage, m oblije lage tèt mwen konsa menm. Pou m chache kòb manje pitit mwen. Paske m gen fwaye pa m pou m okipe, tande. Se sa w chwazi pou w fè. E lòt k al lekòl yo? Y al lekòl, y al nan inivèsite, yo aprann yon metye. Si w nan peyi a ou pa aprann metye, ou pa al lekòl, ou p ap janm jwenn yon djòb non. Ou p ap janm jwenn yon djòb. Ah kòmandan, aprann metye, ah bagay yo se kesyon marenn parenn, bagay pa aprann metye al nan inivèsite, al nan inivèsite pou anyen. Alò bon tout elèv inivèsite e se moto m wè y ap kondi nan se nan peyi a, al nan inivèsite pou anyen. Enben sa k pa, sa w wè k ap kondi moto yo, yo pa gen metye nan men yo, yo annik fin lekòl, yo pa al aprann anyen. Si w pa gen pwofesyon, ou p ap janm kab jwenn yon travay pou fè. Ok. N ap chèche mesye Anèl sa a lontan, nou bezwen misye, nou t ap chèche misye. Tout Latibonit, tout Lestè, ki gen yon kòtèj de prèske 200 pèsonn ansanm avè l k ap kraze Ayiti. Men fò m di w byen, kòm m te di l deja, m ap retounen di l ankò. Ou pa pou kont ou, Anèl. M konnen w pa pou kò w. Men moun sa yo k ap ba w kòb sa yo, k ap ba w milyon sa yo, k ap kraze peyi a, tout pitit yo aletranje l ye. Pitit yo nan inivèsite ap aprann dwa. Kot pitit pa w ye? Ayiti l ye nan fatra l ye. Demen si Dye ve ou sipoze al lekòl menm jan ansanm ak tout moun, al nan inivèsite al aprann yon metye, demen si Dye ve, ou pral nan palè w ap jwenn yon, w ap mande yon djòb w ap jwenn li. Men si w pa, si w pa aprann anyen anyen, si w rive, si w rive nan inivèsite, ou p ap, ou rive nan palè a, ou p ap jwenn yon, ou p ap janm kapab jwenn yon djòb, konnen w pa konn anyen. De tout fason pa gen pwoblèm. E nou gen pou nou reprezante nan tribinal kanmenm, nou sipoze banm kiyès moun sa yo k ap ba nou zam sa yo, k ap kraze peyi sa konsa. Anben, fòk mwen di w byen, si w bezwen konnen moun nan lè l rive nan tribinal la wa konnen. Ah, nan tribinal la pou m konnen? Yes. M pa konnen la, pa vre? Ok, pa gen pwoblèm. E, de tout fason, retire bonè a pou m ka pale avèk Anèl tout bon. Pou m ka pale. Oh! Mesye! Sa se pa Anèl? Bon. Se Anèl m mande non pou nou mennen ban mwen, misye pa Anèl. Bon, e nan zòn li n al chache l, men men 3 nèg sa m nan, m te konnen Anèl m pote ba ou a mwen menm. Sitwèn kòman w rele? Ou pa Anèl non. Kote nèg yo bare w? Kote yo jwenn ou? Mwen nan lari m ye, yo pran yo arete mwen, mwen pa konnen, yo di Anèl. Mesye, gade, fè kou nou konnen pou nou chache Anèl mennen ban mwen. Bon non kòmandan e pa fòt nou. Yon bann nèg nou te ansanm, lè nou rive epi. Yo pete kouri e 3 sa nou jwenn men m konnen Anèl nou vin a sa. Nou kenbe. Bon pa gen pwoblèm, de tout fason, de tout fason mete yo nan biwo a toujou. Al fèmen yo toujou.